Bilolo Kongo ap di nou tout ayibobo. E n ap fè kapsil sou kòman nou ka devlope peyi sa, paske gen anpil bagay moun k ap dirije nou yo inyore. Ann pale. Kòman fè yon Ayiti s on prèskil, paske nous sommes pas une île. Hispaniola se il la, men Haïti est une presqu'île, parce que nous sommes pas entourés d'eau de tous les côtés. Nous avons la République dominicaine ki separe zile avè nou, donk sa vle di ke nou pa an il, nou s on prèskil. Bon. Eksplike m kòman fè ke pla nasyonal yon zile pa gen rapò avèk okenn fruit de mer. Nou deside ke pla nasyonal nou se griyo, bannann peze, epi pikliz. Donk se pa yon pwoblèm, men antanke yon peyi ki gen 1327 kilomèt de kot, nou pa gon endistri de pèch. Sa k pi bèl la, lanmè pa richès pou Ayisyen. Donk, se te yon tan lanmè se te pou n t al pran kanntè, ale nan lòt zile yo, al viv Miami, e nou se boat people. Men lanmè an swa nan peyi Dayiti pa yon richès paske lefè ke nou vini pa lamè, nou pè lanmè. E sa w ap remake, twa ka moun ki vòlè nan peyi a, yo pa al fè otèl bò lanmè, yo prefere al fè kondominyòm nan peyi blan, san yo pa konnen ke Ayiti gen pi bèl plaj o monn. Tout sa se inyorans toujou. Donk, kòman nou ka fè imajine nou yon peyi ki gen lanmè epi l ap enpòte sèl, l ap enpòte pwason, l ap enpòte somon? Èske nou malad ann Ayiti? Marè salan nou yo, se yo menm ki nan pi move eta nan tout Karayib la. Nou bliye ke gen 44 peyi dan lemonn ki pa gen aksè a lanmè. E sa k anraje a, Ayiti gen relasyon diplomatik avèk tout. Donk, imajine w, ou gen 1327 kilomèt de kot, ou gen la Bolivi la a nan Amerik di Sid la ki anklave, ki pa gen aksè a lamè, epi ou pa gen yon politik vizavi de la Bolivi, ou te ka fè echanj avè l, ou t ap ba l sèl, ou t ap ba l pwason, e li menm li t ap ba w petwòl a bon mache, anplis de petwòl Venezuela a. 44 peyi dan lemonn pa gen aksè a lanmè. Sa se youn. Dezyèmman, Ayisyen manje zwit pou l ba l bann. Men Ayisyen pa konnen ke zwit se bagay ki pi ka fè moun fè kòb o mond. Paske gen sa yo rele des huîtres perlières. Moun a kòb nan peyi Dayiti toujou ap ofri pitit yo des colliers de perles. Alòske nou te ka fè yon endistri d'huîtres perlières pou nou fè dè milyon. Paske nan zòn Pòdepè, lanmè toujou a mare bas. Donk se t ap kote ideyal pou n fè zwit pèlyè. Siman m gen enpresyon ke nèg nan gouvènman pa konn sa k rele dè zwit pèlyè. Non. Nou te ka fè dè basen de lanbi osi. Kote n te ka fè devlope dè lanbi 30 liv, kote nou fè basen pou oma, basen pou ekrevis, basen pou tout bagay. Nou pa gen yon flòt de chalutye k al fè pèch an wot mè. An Ayiti, pèch an wot mè inegzistan. Se ti vwalye, Fayès te konn ap bay ti kannòt pou moun al fè pèch. Alòske gouvènman peyi sa pa janm envesti nan okenn flòt maritim pou al peche an wot mè. Gen de peyi dan le mond ekonomi yo baze inikman sou lapèch. Ou pran Island, ou pran Nòvèj. Yo viv inikman de pèch. Se sa ki fè yo fè milyon, se lapèch. Donk, kisa nou vle pou peyi Dayiti lòske lanmè rich? Ok. Lanmè a, ou pa plante ladan l, ou pa rekòlte, ou pa bezwen angrè. Se sèlman veye ban de pwason k ap parèt la yo, kèlkeswa dorad, wawou, tout kalite pwason lanmè Dayiti gen tout, men malerezman, pa janm gen yon ministè de la pèch e de la marine e nous sommes une presqu'île. Men nan kisa lè w gen de dirijan k ap pran dikta nan men letranje, nan men klas dè nanti, li fè ke yo pa gen ide pou yo fè milyon pou peyi yo. N ap enpòte sèl, n ap enpòte somon, n ap enpòte pwason. Nou gen dè milyon, milyon de krab sou kot nou, pa menm jwenn moun pou peche yo. Lè w al Lèziwa, lanbi menm se gaspiyaj, e pa gen chanm fwad nan okenn kote nan peyi a pou pèmèt moun yo konsève pèch sa yo. Donk, lè moun Pòtoprens pa vin achte sa ki rete pouri. Lè moun Pòtoprens konnen ke yo pral pouri, yo monte an pwovens avan yo pouri pou yo vin bay move pri. Donk, e sa k fè an Ayiti, pechè se pòv. Konparativman Ozetazini, yon nèg gen on tan pou l peche, e lè l fè on ti pèch nan on semèn, li fè kòb pou 1 an, 6 mwa. Sa depan de sa l ap peche a. Alòske, tout sa nou gen nan, nou kite se Japonè, se Ris, se Dominiken k ap vin peche. Imajine w pou yon chalutye sot jis an Risi, l ap vin peche Mòl Sen Nikola. E nou pa envesti nan radar, nan anyen. Nou pa gen lalwa, nou pa fè lwa. Paleman pa fè lwa sou moun k ap antre nan zòn teritoryal nou, ki te ka pèmèt nou sezi chalutye yo. Donk, si w pa ka achte chalutye, si w te fè dè lwa ki pou te pwoteje eau teritoryal ou menm jan tout lòt peyi omonn fè l, alamit kon nèg vin peche nan dlo pa w san li pa gen otorizasyon, ou t ap sezi bato a. E men yon lòt bagay ou te ka fè kòb ankò. Ou bay moun dwa pou yo peche nan eau teritoryal ou. Ou ba l on kota de pèch, l ap peye w pou sa. Ou fè kòb tout jan. Donk, ankò yon fwa, ce sont les idées qui dirigent le monde, mwen di nou sa, se pa les slogans. Ni tè Dayiti rich, ni lanmè Ayiti rich. M gen enpresyon ke lanmè nou an pi rich ke tè a. Paske tou lè galyon espanyòl ki t ap piye la mer des Caraïbes, lè galyon anglè, yo tout la, yo nan rad yo la, yo gen dè milyon ladan yo, lò, konprann, de choses précieuses, e nou pa janm, janm, janm ale swadizan ke n ap pran pòz nasyonalis nou, m pa gen pwoblèm ke nou nasyonalis non. Men lè w gen dè trezò au fond des mers, dè galyon espanyòl ki te vin vòlè lò ke premye abitan de lil sa yo. Epi gen dè teknik modèn ki ka pèmèt ou rekipere tout richès sa yo fon de lanmè, se ke nou mechan. Donk lòt richès nou ankò se les îlots insulaires. Tout pil ti il ki genyen yo, kote ke Bahamas pwofite de zile l yo, li lwe yo pou 5 an, li lwe yo pou 10 an, epi dè milyonè vin abite sou yo, fè otèl, tout bagay. Nou gen l'île des Amoureux, nou gen yon pakèt il dan baie de Baradè, nou pa fè anyen avè yo. Nou gen dè zatòl nan tout zòn Lagonav, nou gen dè zatòl, nou pa fè anyen avè yo. Bon, bagay yo rele w l'île de la Tortue a, n'en parlons pas. Se yon richès ineksplwate. Lagonav menm se pa pale. Lagonav pi gwo ke Matinik, Lagonav pi gwo ke yon pakèt zile, Lagonav pi gwo ke Sengapour, epi twa ka komès mondyal ap pase pa Sengapour. Donk, ki pwoblèm nou? Kisa k enpoze nou ede peyi sa avanse? Kisa ki fè nou pa fè pèch? Kisa ki fè nou, Canal du Vent, nou pa enstale ewolyèn pou bay tout Karayib la kouran? Ki pwoblèm nou? Ki pwoblèm nou? Donk, toutotan nou pa fè sa pou n fè pou peyi sa, n ap toujou rete kòm peyi ki pli pov de lemisfè. E blan an li menm, l ap kontan. Paske lè l voye l'ONU, lè l voye Minijis radòt tenten yo la, l ap fè yon moun touche 100 000 ewo lane san li pa fè anyen. Donk li lè li tan pou n panse a devlope pwòp peyi nou. Donk yon dènye bagay ankò, sispann di les pays amis d'Haïti. Paske moun n ap rele peyi ami yo, m ap ba nou egzanp byen senp, tankou Etazini Damerik, se jiskan 1862, lè nou te fin siyen konkòda avèk Vatikan, Etazini te rekonèt endepandans nou. Donk, nou pa gen zanmi. Kanta pou Lafrans, n'en parlons pas. Kanada a menm, se li menm k ap vòlè tout moun atèt nan peyi a. Donk, Ayiti pa gen zanmi. Donk se nou menm ki pou met tèt nou ansanm, ansanm pou nou fè peyi a. Ayibobo pou nou kenbe la pa lage. N ap kontinye. Bye bye.